men, m pa konn sa k pase jodi a m kote w la non. Sa k pase menm? Ah men, yon pwoblèm m gen la men, m pa konn kòman w ka ede m non frè. Kisa li la menm? Ah, gon yon vi m ap mennen la men, m pa renmen l menm, m pa nan fason sa, fason sa m pa renmen l ditou ditou non men. Ki vi l ye? Yo frè, m ap mennen yon vi selibatè men. Gen lontan men m pa gen yon ti mennaj menm, tout nèg yo gen mennaj men m pa gen yon ti mennaj menm non men. Yo di e ou k flannè zòn nan men m pa konn kòman w ka ede m men pou jwenn yon ti mennaj frè. Ki bò sa menm? Enben yo kòman w di sa menn? Enben n ap met may pou n wè sa n ka fè frè. Ase m bezwen ti mennaj la vrèman la wi menn. M vrèman bezwen ti mennaj la wi menn m pa konn kòman w ka ede m frè. Lanmou fè m dejwe, ak lanmou sèl m ap panse, lanmou fè m dejwe. Yo, men 3 bèl medam ap vini bò a, pa yo menn. Yo frè, gade 3 bèl medam vre menn, kòman w fè wè yo la menn? Bondye gèlè dakò avèm pou m ta gen ti medam nan vre, pou m ta gen ti mennaj mwen an vre menn, gade kòman Bondye voye 3 bèl medam sou wout nou mesye yo. Ebyen m gentan wè menn, kisa n ap fè? Yo frè, ti sa pantalon nwa nan sans mwen wi menn. Ou mèt te bezwen li m ap pran wi, m pap kite l pou ou non èvè jan wi frè. Bon e li m renmen, li k nan sans mwen. Ah ou mèt pranl, ou mèt pranl, patnè nou ye nou pa ka nan kont pou yon fanm menn, nou pa ka nan kont pou yon fanm non frè. Dayè fanm nan e pa yon sèl fi li ye menn, e 3 medam li ye, m pa ka nan kont avèw pou yon sèl fanm monchè, map jis pran yon lòt. M baw vag. Sa granmoun sa gen sou moun konsa. Chak jou, chak jou ou chita nan yon telefòn, se tchat tchat, se tchat tchat, sèlman atansyon non. Telefòn sa pou mwen li ye, kòb mwen kache l, kot kote m te jwenn kòb m te achte telefòn sa la, granmoun sou moun papa. M sou moun. Foure djòl ou nan bagay ki regade w tande granmoun. M sou moun, m sou moun, m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen, chak jou, chak jou se konsa. Men pou pran l e pou kraze l. Oh bebe, telefòn nan, se pou kay la li ye, mwen m ka kraze telefòn nan mwen menm. M ka kraze l. Ou te dwe gentan fè sa deja, pa konn wont. Enben ok, enben ok. Epi tou, chak jou, nan yon telefòn, moun grangou moun pa ka manje. Mwen menm, m ap bezwen konnen, kisa w ye isi a? Èske se ou k mèt kay sa isi a? M pa mèt kay la, m pa sèvant ou, ou pa peye pou sa, m pa ret avè w, m pa plase pou m fè manje pou ou, kote w ye ou ka manje la. Kisa? Sa w tande a? M ka manje la? Wi! Ok! Ok! Se fini! Epi tou kot timoun yo? M pa fout adan timoun yo pou m fè konnen. M pa chavè yo. M pa konnen, m pa enpòtan isi a. Yo men medam yo wi frè. Ep demwazèl. Mwen menm yo rele a. Non e pa ou menm mwen menm. Bon m tou se mwen menm yo rele a. M di se mwen. Mwen pap fè diskisyon avèw mwen diw e mwen menm wap plede avèm poukisa la. E pa diskisyon map fè avèw ebyen ann ale pou wè. M prale menm wi. Ebyen ann ale. Ann ale. Jenòm e pa mwen menm ou rele a. Non, e pa ou demwazèl. Jènjan e pa mwen menm ou rele a. Non, e pa nou menm medam. Gade, nou vin la nap fè diskisyon a pwòp tèt nou. Non, m panse e ou E pa manti vre non mezanmi, pa vin fè nou sa. Mwen menm? Epi, depi timoun yo al lekòl se pou al kontre yo. Se pou al kontre timoun yo. Enben, timoun sa yo e ti bebe yo ye la, si m gen kòb m ap pote yo sou do pou m mennen yo lekòl pou ou? Ou peye yon kòb pou sa? Si m peye yon kòb pou sa? E kòb ki lakay yo? E kòb nou sere kòb yo, kounye a w mande èske w peye pou sa? M konnen kòb ou e nan chosèt ou se lè w ap dòmi anba tèt ou. Ou konn mete l kote pou moun jwenn li. Jan w gen defo. E pou m sere yo menm, e pou mwen yo ye. E pou mwen yo ye. Lè m mouri e nou k ap jwenn. W ap gentan fin bay yo kote w konn w ap bay tout jounen yo. Mwen, mezanmi, men kisa w vin antre? Bagay sa w poze sa w pa gade w. Yo gade m wi, yo gade m, pase depi w sot kote w soti, ou gen kesyon w ap poze moun, yo gade m. Epi poze w isi avè m tande. Oh oh, bat pou m pa pran chèz sa nan tèt ou. Epi poze w avè m tande. Chèz sa m ka kraze tèt ou avè l. Poze w avè m tande. M ap kraze tèt ou avè chèz. Bon, sot kote w. Bon, sot. Fè atansyon, w ap pran kout chèz la. W ap pran kout chèz la. E bon, ok. Pitit o, nou pap nan pèdi tan tande, e pa nou menm jenòm nan rele, ann ale. Mwen m panse e nou menm wi. M pap nan pèdi tan, ann ale. Medam yo fè fi a ale wi menn. M wè sak fèt la wi menn, m tap swiv aksyon an, m wè sak fèt la. M pa konnen pou yon lòt fwa ankò, Èske n ka kwaze avèk fi a, menm si w ka kwaze avè l pou konn sa w ap fè, frè? Oh, kote l? Li genlè ale kite nou. Pou sa l fè sa? Pou sa l fè sa? Li pa t ka tann nou la? Ebyen, ann ale. Sa vre non, li te ka tann nou la. Nou pa t ap rete menm kote nou prale. Richie la! Poukisa w fè nou sa? W ale kite nou? Ou pa t ka tann nou? Ou ale kite nou. Mwen diskisyon nou t ap fè pou gason m al kite nou, nou kwè m pa moun sa yo. Ki bò sa pitit goumen pou nèg? E pa menm nou menm yo te rele a non. Ou gen pou wè kèk moun ki te rele w nan telefòn ou t al pale ki fè w pa t ka tann nou an la. Woy, kot telefòn mwen? Men m pa wè telefòn mwen non timoun. M ap tounen m pral chache telefòn nan wi. Ebyen nou pral avè w! Non mèsi, mwen ka al pou kont mwen. Genlè ti mesye yo lwe a k fè l pa vle pou n ale a. Bonswa mesye dam. Bonswa medam. Manmi Didine, sa w gen avè pè a ki fè l move konsa non salye l li pa reponn. Depi maten m wè malpwòpte a vin la l byen boude l byen move m pale avè l li pa janm okipe m m pa konn sa l gen. Talè, kiyès ki malpwòpte a? Mezanmi papi, pa fè sa, se bagay mwen mande l, pa fè diskisyon. Men non! Men non! Son kout li mande l l ap eksplike granpa. Non! Li pa gen lapawòl. Li pa gen lapawòl. Bon se mwen ki poze l kesyon. M pa gen lapawòl, ou pa ka bouche bouch m al dèyè krezi pou w tepe l pou m pa pale. M te ka fè l wi. Ou pa kapab. M fin granmoun. M pral fè timoun donmaje wi. Paske m fin granmoun. Ebyen sa fè granpa fè w poze w, sa w gen avè l la ou tou move non salye w pa ka reponn. Men timoun yo, pandan m chita, m sòti deyò, m di tifi a konsa. M di tifi a konsa. M di tifi a pou l fè manje, kounye a li. Pa kriye granpa, woy, pa kriye. Non, moun sa ou ye, pa ba ou dola non, je chèch la. Afè visye la mwen vle pa mouri. Wap kite l, kite l, kite l, kite l. Men kote Al mouri deyò, pa mouri la, mete w deyò. Vye pa itil, mete w deyò, pa bon. M konnen pa itil wi. M konnen pa itil wi. M konnen pa itil. Epi tou men menm. Nou vin la. Pa pase pran m non. Nou pa wè nou nan pwogram. Nou pa wè nou nan pwogram la, nou nan pwogram se grav. Nou pa wè sa, nou pa wè sa. Nou nan pwogram se grav. Nou vini isi a la, nou vini. Nou kote, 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 kote Richina. Richina pa t al lekòl granpa. M konnen ou menm se pou Richina ye. Richina pa t al lekòl, mwen menm se lekòl m soti m pase la m salye w wap vin moute sou mwen. Wap bat. Non, wap kalme w. Wap bat mwen. Timoun nan, timoun nan al lekòl avè nou, nou vini, nou vin, nou vin kite li. Ki nou vin kite li? Koman li te avè nou an? Nou menm lekòl nou t ale, li fè wout pa l, nou fè wout pa nou. Ki jan nou fè wout pa nou an? Epi, ou pa prale la, ou pa prale la. Sa w ap fè la? Sa w pral dèyè Richina ban mwen? Sa w ap fè la? W ap bat mwen? Pral dèyè l? Epi e pa la w ye. E pa la m ye. E pa la w ye. Ka ki bò baton an m souke w, ou poko konnen gran. Men mwen wi, men mwen wi, vit souke wi. E pou nou souke wi. Nou fè konplo nou pou nou manje m isi a. Nou fè konplo nou pou nou manje m isi a. M ap manje nou tout. Malgre nou di l non, l ap ka mennaj li. Li oblije kite l ale. Pa pale, pa pale, pa pale. W ap oblije kite l ale. Granpa, m ap kalme bagay la. Mezanmi. Granpa, depi maten, Richina pa t al lekòl la non granpa. Kote l ale? Kay mennaj li te di l ta prale wi. Kay mennaj li te ale? Wi. Epi nou menm nou toujou ap pran pou li e pa li. W ap fè w ap fè tansyon. Wi. Ay! Timoun sa yo ap touye m isi a. Y ap touye m nan kay sa. M ap kite kay la ba nou. L ap touye l la? Kisa l fè l ap touye l la? M ap kite kay la ba nou. Bon malpwòpte a mouri, mouri. Eben, w ap mouri avan m isi a. W ap mouri avan wi. W ap mouri avan wi. Ou pa t konn se pitit fi w te gen, ou pa t konn kisa yo te ye. W ap mouri avan. Ou pa t konn kisa yo te ye. Epi, epi. Ou pa ka gate yo ban mwen non. Ou pa ka gate yo ban mwen non. Ou te bon ou menm, bon ou pa t bon, te bezwen pou yo te bon. E pa foto yo pran. Mwen frenk bon plis bon. Ak kisa w fout bon an? Ok. Ak kisa? Ok, epi, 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 fè atansyon ak m la. Kite kay la. Kite kay la. M ap kite kay la. Anben nou pral dèyè pitit fi la, men nou te pati avè l, nou pral dèyè l. Manmi, n ap sòti. Nou te ka deplase la pou nou pa t al dèyè li? Hein? E touye l bezwen touye m isi a? Se nou twa ki nan wout la, ou te rele demwazèl. Timoun yo al jwenn nou? Wi, talè a pandan yon lòt moun pase a, m wè telefòn sa atè a. M panse e pou li ka ye kanmenm. Li oblije ret tann nou, tann lè w pase wout la pou m te ka ba w telefòn nan. M panse se pou li ka ye kanmenm. Li oblije mache, mache konte w pou m te ka ba w telefòn nan. Se telefòn nan mwen tounen vin chèche. Pandan m rive pi devan la, gade m gade. Y ap pale avè m, m gade m bay telefòn nan. Telefòn nan boule. M oblije voye l ba ou. M pa konnen sa bon nan si sa bon nan li kapab ban m telefòn li, m pa konnen.